Twouve prensip sa, Nadège ansent, epi manman Nadège an sanksyon pou Nadège ki ansent. L'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Levanjil san mezi. Paran ap fè efò pou l vin legliz, pou l mennen Nadège, Nadège pran wout li, piga nou sanksyone pyès moun pou timoun. E piga w kite sentsèn plas nan komite fè lè timoun ou gon malè k rive l ou mete l deyò. Pa mete pitit ou deyò pou relijyon. Pitit ou se nan zantray ou l sòti. Kenbe pitit ou, ede l monte pant lan, ede l kontinye al lekòl li, ede l repran kab li. Piga w kite relijyon fè w mete zantray ou deyò. Korije l, sansire l, pini l, apre w fin pini l, kanpe avè l pou w remonte pant la avè l. Se manman l ou ye, se papa l ou ye. Kite mele w ak sentsèn, kite mele w ak plas legliz. Yo vle sanksyone w, sanksyone w, kanpe a pitit ou. Chèche yon moun ki bò kote w, di l, kanpe a pitit ou. Pitan m kinanm, m pote y 9 mwa, m kase lezo m mete y deyò. Kounye a la pou l gon pwoblèm ki rive y pou m mete y deyò pou sa? Les linges sales se lavent. Dwèt ou pouri ou pa ka koupe l je. Pa konn kote. Men pastè k ap preche levanjil, pa gen kenn relijyon k ka fè m renye pitit mwen mwen menm. Pa gen okenn relijyon.